pa nou. Bon, e nou te chita la kounya m pa t fè, m pa t ansanm avè l. An palan de sa, ou pa gen mennaj? Mennaj? Wi, m gen mennaj. Sa pa di anyen, menm si w gen mennaj, m ka pote ak mennaj m fè se pa wòl. M pa gen pwoblèm pou apiye la, mwen sèlman mwen di konsa mwen gen mennaj. Ah, sa va, men mennaj m ap mete sou tab. Mwen menm m ap pale ansanm avè l. M ta swete sa. Bon, chak fwa m gade, mwen wè se kòm 4 krache. Depi m wè toutan w ap vin bò kote m, moral vini tou, m pa gen moun pou mete nan tèt. M pa gen moun pou m jere nan vi m. M pa gen lanmou m gen pou ou pou m te pataje ansanm avè w. M pa kwè si sa p ap deranje. Bon, la nou toujou di w wè m, epi kè w gentan ap rache pou mwen. Men poze. Mwen gason fè konsa, depi yo wè yon fanm, zafè yo gentan ap rache pou yo, yo gentan vle pataje lanmou ansanm avèk yo. Poze. Konsa li ye. Sa se depi mwen m pa moun ankò menm, m pa moun, sa se tout kè m ap bat pou ou. Sa vle di, m ta renmen gen ou, sa vle di, gen pou madanm mwen. An palan de sa, ou p ap ka pataje nimewo telefòn mwen ansanm avè m? Non, m p ap ka ba w nimewo telefòn mwen kounye a paske mwen di konsa mwen gen mennaj. Pwochèn fwa m ap ba ou l. Pa gen pwoblèm. M ta swete pwochèn fwa pou nou. Ok, pa gen pwoblèm. Yeah, sa k gen la? Non monchè, bagay sa m te voye l ba ou deja wi, nou pa jwenn li. Wè, m pa Samuel. Yeah. An, talè la menm, talè, talè, talè. Vin la menm. Ban m yon minit, m ap fini avè l la. M retwouve w ankò, sa fè m. Sa vrèman, sa vrèman fè m byen, bon. Si m pa ta ka gen nimewo telefòn ou. Non, m pa gen telefòn paske telefòn mwen te gate, m si m pase pa ale m pa gen telefòn. M tèlman byen pou ou. Gade pito m ba w pa m. Oh, pito ban m li, e lè w fin ban m li, kòman n ap fè pale? Non, se sèl li menm mwen gen, se li nan, se Ou menm ki gen nan bwat epi pa ban m li. Alò, w bezwen rele m pral. Non, se jis an m panse ke si sa m pral pwopoze w la, ou admèt ansanm avè m, m panse m ka ba w plis, plis ke sa. Se vre, men ou ka ban m plis, jis yon ti kòb m te vin pran la paske m prale. Ebyen, kòm ou pa gen telefòn, e gen kote ou pa abitye wè sa. Biwo a la m rete, m pa rete la. M vin pou ti kòb paske m pa rete menm kote la. Ou pa banm adrès la? Non, yon lòt fwa m ap ba ou. Ok, bon, m panse ke ou pa gen telefòn. Mwen m ap toujou la. Nenpòt lè m wè w. Men m ap toujou vin pou ti kòb yo, ok? Ou pa ka ban m nimewo telefòn nan, m ta prefere ale semèn pwochèn. Ou ta ban mwen. Se pa yon pwoblèm, m ap ba ou l lè m wè w ankò. Ok, dakò, m ale. Kòm m te mande nimewo telefòn nan, m ta swete depi semèn pwochèn, m ta swete semèn pwochèn ou te ban mwen. Pa gen pwoblèm, semèn pwochèn lè m wè w m ap ba ou l. Ok, dakò, m ale. Pa gen pwoblèm. Bòn jounen. Mesye men, ya pou dat m ap tann nèg yo mesye, m pa janm ka wè nèg yo menn, bon mesye rele nèg yo menn. Kèt menn, telefòn nan sone san repons non menn. Shit! Oh woy, sa k pase konsa? Sa ki sa? Mwen la. Mwen la. Wap pran bèl moun. Kanmenm. Pa kòmanse prese non. Wi, m prese. Toujou prese. Ou konnen. Bon, e vre. Bon, lòt jou, m te a de patnè la, avèk, m te chita sou plas la la, m ap chache yo, m pa wè yo, aprè, Ti Mama avèk Junior, m pa konnen si ou wè yo tou non. Non, m pa wè yo. Apre sa, kòman ou ye? M anfòm. Ou anfòm? Ou fè de bon? Wi. M pa konnen si w ka ban m 3 minit, silvouplè. M pa konnen si l ap deranje w. Malgre m prese, men m ap tande w. Ah, ok. Waw, ou vrèman bèl. Mèsi. A ki moun w ap viv? Mwen menm avèk Jezi. Se vre? Se fi sa. Ou pa gen menaj? Mwen kwè sou bagay sa yo. Se vre? Waw! Bèl, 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 bèl. Ou kwè sou manti w ap bay la? Ou janmè oblije bay manti. Se vre? Ou bèl tou la? A di w sa. A di w tou la, a di sa. Bon, fason mwen pale. Djaj. Se vre? Apre sa, sa w te ye? Mwen la, depi sèl pou mwen. Se vre? Ou vrèman bèl anpil, wi. Mèsi anpil. Bon, m pa konnen si sa ap deranje w, bagay sa yo, si nou ka pataje nimewo, m pa konnen, jis pou nou ka kominike pi byen, paske se pa chak jou m vin la. M pa gen telefòn. Oh! W ap bay manti. M pa gen telefòn. Poukisa m ta oblije bay manti? Èske prete m konn bay manti? Wi, sa ka rive, men gen yon seri, yo konn bay blòdè manti deyò a. Non, m pa plase pou sa, m pa plase. Se vre? M ta swete sa. Non, m byen malè, wi, m pa bezwen gen manti. M pa konn manti. N ap rive ankò? Non, men ok, dakò. Ok. Ya, fanm. Fanm, mesi. Sa w fè la, m pa gen fanm sa, mesi. Gad men, m anfòm menn. Mesye, adje m gad mesye. Epi kwit. Ok, mwen gen m ap fè pou li. Mwen gen m ap fè pou li. Pwochèn fwa, m ap regle w. Bon, sa k ap fèt la, n poze menn? La n poze menn, move lavi menn. Kòman sa menn? Move lavi a pou nou tout wi menn. Non, yo m gon pwoblèm menn. Sa w konnen k pase? Sa k pase? Lòt jou m vin sou plas la, pandan m lakay la menn, epi son ti chalè menn, m vin sou plas la. Se pandan m vin sou plas la menn, epi m kwaze yon ti dam, yon bèl blak menn, li anfòm, men li di m se timoun legliz. Men manzè genlè pè m pou cheve a. Men dèske m pa konnen, m nan ti jan pè m pou cheve a. Tèt chaje, men, tèt chaje. M ap pale avè manzè, epi m mande l èske se lafanmi kretyen li ye, di m wi, moun legliz. Men li rele Woz, ou konprann? M ba l non pa m tou, li konn se, m te di se kado m li ye tousa. Epi men depi lòt jou men bagay la panike, m pa wè l, m pa tande l, paske m fenk kwaze avè l, m pa gen nimewo telefòn li. Ou konprann sa m di w la? Epi se manke jodi a m vin la menm. Paske m t ap wè l vin la, m met on ti koz men m gade agoch m pa wè l menm. Tèt chaje. Chalè menn paske m pa wè l, m pa tande l menm. Monchè, genlè mwen menm avè w gen menm pwoblèm nan menm. Men, non, ou ka gen pwoblèm pa w, ou konprann, men si w esplike m m ap tande men. Monchè, lòt jou menm m vin sou plas la la menn, m jwenn yon m rankontre avèk yon ti dam ke yo rele Loutni menn. Loutni? Loutni. Monchè, yon ti dam jòn menn. Bèl ti bagay menn. M ap pale avè l. A men sa, gen bagay chans nou menn, men nou gen dwa pa ka twouve yo. Monchè, n ap bat pou nou twouve yo kanmenm. Monchè, m pale a manzè menn. Manzè te di m m ap toujou jwenn li sou plas la la men. Jodi a la m pase men, m pa twouve manzè, m pa konn sa k pase men. Sa ban m pwoblèm anpil wi men, dèske m pa twouve manzè men. Men ou konnen m pa prèt anpil men. M byen kontan m kontre ansanm avè w la men. Men n ap toujou vin la men, petèt gen dwa jodi a e devenn pa nou. Ya, m konprann sa men. Men m panse kanmenm depi n vin la n ap wè w paske Bondye pa konn bay pèn. Mwen sa m met nan tèt mwen tou, m ap pran manzè kanmenm. Ok. M ap pran manzè kanmenm. Pa dekouraje non men. Respè. Fò n bon kanmenm monchè. Ok, ok freo. Se, pandan se tan m gen menm pwoblèm, menm pwoblèm nan misye gen tou men. Se men, chaje. Espera sa, fò m wè manzè kanmenm paske fò m tounen l ankò men. Pase manzè, fò m reyisi kanmenm nan vi m men. Sèvitè. Oh, sa k ap fèt la pastè? Kòman kwa ye? Kòman sa ye menm? Non, a pa nou sa fè anpil tan, wi, nou pa wè. Ah, nou pa wè non, men m pa konprann paske m pa wè w pase lakay la menm. Ah, bon, ou konnen chak fwa m pase m pa wè w, chak fwa m pase m pa wè w, sèvitè. Monchè, ou konnen nèg pa chita menm, paske tout bagay yo fò met may menm. E kòman bagay yo ye? Monchè, nou anfòm wi menm. N ap lite. N ap lite baz. E kòman tout bagay ye? Monchè, konn tout bagay anfòm menm. Ah, men sa fè anpil tan, chak fwa m pase m pa wè w jodi a, sa yon gran jou pou mwen pataje levanjil la ansanm avè w. Oh, e vre? Wi. Ah, monchè, men konbyen bagay yo menm. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa wi menm. Non, mwen la, chak fwa ke ou di m w ap fè sa, men ou pa janm gen tan, men jodi a se yon jou espesyalman pou mwen ansanm avè w, pou m pataje levanjil la ansanm avè w. Monchè, m pa gen pwoblèm a sa. Mwen wè jodi a, m p ap kapab. M p ap kapab. Pwochèn fwa, m ap fè sa menm. Men mon frè, chak fwa ou pa gen, chak fwa, chak fwa, chak fwa, ou p ap kapab, ou p ap kapab. Ki jou w ap kapab? Monchè, m di w lòt semèn, m ap fè l kanmenm, kanmenm m ap fè l. Nan moman n ap viv la la, lanmò pa konn pa bon jou. Ou di chak jou ap gen tan. M ta asèpte ke fò asèpte levanjil la. Asèpte levanjil la, pa gen w ap gen tan paske lanmò pa bon jou. Monchè, m ap asèpte l kanmenm. Lè m te esplike w tout bagay, ti dam nan m t ap pale w de li a menm poko reyisi nan vi m. M espere a sa, men m poko reyisi nan vi m pou le moman la. Ti dam, ti dam, men on sèl bagay, gon bagay ki plis enpòtan ke ti dam nan, ki se Jezi Kri de Nazarèt. Ah, monchè, yo tou de enpòtan pou mwen menm. Yo tou lè de enpòtan pou mwen. Tou lè de enpòtan pou ou? Wi, tou lè de enpòtan pou mwen. Si Jezi vini kounye a la, Jezi ta retounen, kijan w ap fè? Sa fè bon pou yon moun m renmen menm. Mon frè, m ta sot m gade, jodi a m pran yon desizyon pou m ba w levanjil la. Monchè, lòt semèn, pwochèn fwa m ap pran l. Yon pwochèn fwa. Pwochèn fwa m ap pran l. Non, bon, m ta swete ke yon pwochèn fwa lè m vin la ankò, ou pa di m lòt. Nou pa gen pwoblèm pa, nou pa gen pwoblèm a sa, monchè, m ap fè l. Paske nou zanmi lontan, ou fè levanjil la, fò w aksepte l. M ap fè l menm, m ap fè l. Fò w pran l. Se bon, m di w m ap fè l, m ap fè l. Enben, m swete ke tounen m tounen pwochèn fwa ankò, fò w pran levanjil la, wi. M ap pran l pas. Ok? E pa gen pwoblèm. Epi Bondye ka fè tout bagay. Ebyen dakò, wi. Pa bliye m toujou di w sa, Bondye ka fè tout bagay. Dakò, frè m, konnen sa. Ok, kwè nan li menm. Ebyen ok, frè. Enben ok, mon frè. Salye moun yo pou mwen. Ok. Pandan se tan m vin la, m vin met may mwen menm. Pastè a sot kote l soti, l vin deranje m nan sa m ap fè a menm. Lòt jou m wè misye ap jwe bòlèt. Kounye a li vin preche m levanjil menm. Bon sa pou m fè nan ka sa menm? Chè, bagay sa son bagay tèt chaje wi menn. M al lakay mwen. Jodi a la, fòk mwen gen manzè kanmenm. Ok.